Lendi 2 septanm 2019 la, ekip DMG an pran lari pou gade enpak mankman gaz la fè sou sosyete a. Se yon lari san twòp vi, yon trafik degrennen, nou te ka remake anpil panik ak yon fristrasyon sanparèy nan vizaj chak moun nou kwaze. Bò 4 è nan aprèmidi, tout ponp gaz nan perimèt Petyonvil yo fèmen. Dezolasyon lakay chofè moto ak kamyonèt yo ki anpile anba plizyè ponp ak galon yo nan men yo nan espwa jwenn yon ti gout gaz anba babin kèk ponp ki ta vle vann yo. Lari Petyonvil blanch, kèk machann ap eseye sove dinyite l. Kèk kote, pri yon galon gaz gentan pase ak 150 dola ayisyen. Kèk sitwayen te pwofite fè pase revandikasyon yo. Non, se sa m te vle di, se kriz gaz la ki gen nan peyi a la, nou pa ka fè l konsa. Paske yon peyi k ap dirije, yon peyi k ap mache, gen prezidan ladan l, nou pa ta sipoze gon chak tan, chak 3 mwa gon pwoblèm gaz nan peyi a wi. Men se yon peyi, si nou gen prezidan, mwen li vrèman afekte m, paske gade lon stasyon nou kanpe la. Lon stasyon men tout moun yo kanpe atè a la, yo pa ka jwenn machin pou yo al nan travay yo. Tout aktivite moun kanpe, tout bagay bloke, moun pa ka al nan travay. Kouman yon peyi ka mache konsa? Nèt ale paske misye pa itil anyen pou peyi a, e djòl li li te vin fè moun wè woz, kòmsi yon masisi pousi legal li ye, li mèt vin fè sa l fè a, tout moun konn se yon pousi legal li ye, li mèt fè sa l ap fè a, aprè sa pou l ale. Si mwen menm wè la, mwen menm manje m poko manje tèlman pa gen gaz. Wè e gaz m ap pran. E se si e pwoblèm gaz k ap tiye moun nan peyi an. Pa gen gaz pou moun met nan gaz ou, moun ap pran gaz nan vant ou. Kisa pou moun fè? Prezidan sa ale pou ale, pa gen anyen moun pral fè pou ou. Bon, se yon pwoblèm gaz ki gen nan peyi a, ke nou menm, se nou fè wout frè pa meyòt. Ke se yon prezidan se te ka t ap pale avè w la, ke nou menm, nou gen nenpòt 15 jou depi n ap gen pwoblèm gaz nan peyi a, nou pa konn sa k pase, nou gen yon bèbè nan peyi a, nou pa konn sa l ap di, ke gen goumen, zam ap rale, moun ap mouri, ponyen ap rale, ou tande bèbè a pa janm di anyen, ke nou menm, nou tout kote n ap mache devan vye galon nan men tout moun ap mande charite, e ke nou bezwen konnen e si nou gen moun t ap dirije nou. Ti galon gaz a 150 dola la, men nan Djoumba la y ap vann li la. Jan pèp sa ye a, li t ap tou touye nou wi. Nou t al pale pawòl moute gaz, moute pri machin nan la, ou kwè nou tou mouri. Jodi 2 septanm lan bay gou yon lòt tanpèt menm jan ak 6 7 jiyè ane pase a. Sezon 2 a ta sanble ap prepare.